Sajès se yon bagay nou tout dwe genyen. Sitou si w genyen plan pou ou jere yon nasyon, pou ou jere de bagay ekstraòdinè nan mond la. Pa janm panse lefètke ou gen sajès se yon pwen fèb. Se pa vre, ènemi an vle met sa nan kè w. Paske sajès, ou wè le problème du monde, se ke gen moun ki two relijye olye yo espirityèl. Ou wè moun ki two relijye, se yon pwoblèm li ye pou mond la. Paske moun ki relijye, se des hypocrites. But moun ki espirityèl, se moun ki konekte a Bondye. Se moun ki genyen yon imilite nan kè yo lè yo fè yon bagay, yo pral sou jenou yo, y ap mande Bondye padon, e osi, yo prale jwenn moun nan pou yo mande moun nan padon. Paske, nou sonje m di nou konsa, mwen jwenn yon travay, travay la pa menm 2 minit de lakay mwen. Li parèt byen, tou prè lakay mwen. Aprè, lè m ale, mwen al mete jenou m atè, aprè m vin panse. Sa se sa yo rele entèlijans Bondye ba ou a. Sa yo rele discernment a wisdom. Lè m vin panse aprè antretyen an, m wè mesye a se pa vrèman dèyè travay li ye. Moun l ap chèche pou travay, se atire l atire pa mwen. Sa m fè? Mwen met jenou m atè avan m konfime sa, paske gen dwa se flesh nan mwen an, chè nan mwen an ki fè m panse sa. Sa pa vle di l konsa vre. Lè m met jenou m atè m di Bondye, m pa vle al nan travay pou m nan konfizyon antre moun renmen m, m pa vin la pou chèche gason paske m fokalize sou relasyon m a Bondye, m pap chèche nèg, m te marye deja, m gen 2 pitit, m pap chèche pou m marye a pyès nèg. Mwen fokis sou relasyon m a Bondye, m pa bezwen moun ki bòs mwen an pral kòmanse bezwen renmen avè m, bagay konsa m pa bezwen, l ap vin yon fristrasyon pou mwen, sa w tande a zen tou. M met jenou m atè, lè m met jenou m atè. M pa al nan travay la, mesye a pa fè asistant li rele m, li fè m pase, m fè, li di m pase laba, m pase, mesye a e sou koze l te ye. Ebyen Bondye ap revele w bagay konsa. Lè w se yon timoun ki vrèman gen imilite nan kè w, ou p ap dezespere pou anyen, ou p ap gen foli pouvwa, paske w ap gen pouvwa, w ap konnen kijan pou w jere l avèk lanmou, pou w brize povrete, pou w brize vyolans, pou w brize bagay ènemi an ap mete. Kounye a, Bondye ap itilize w pou w fè l. On fanm ki visyez k ap pran travay sa san l pa konnen. Epi sa w tande a tou l nan traka, lè l pa ka, lè mesye a vle itilize l, li pa vle, li pa kapab. Mesye a, li t ap tounen yon esklavaj mantal. Se pou sa moun san sajès y ap itilize pouvwa Bondye ba yo a pou yo kreye peche nan lemonn, pou yo kreye destriksyon. Mesye sa gen dwa marye, li pa kyè, li wè yon jèn tifi, bèl tifi, li bezwen kouche a tifi a. So, kounye a la sa w tande a, se peche seksyèl. Nou dwe gen sajès nan tout bagay. Nou dwe gen sajès nan lavi pèsonèl nou, nou dwe gen sajès nan lavi eksteryè nou, nou dwe gen sajès nan biznis nou, nou dwe gen sajès moun nou rankontre. Sajès se yon bagay ki trè enpòtan.